Salut, se Katiana. Jodi a m retounen ankò avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se kote nou pral pale de Prezidan Jovenel Moïse ki ap fè yon gwo gwo bout travay an Ayiti. Avan menm videyo a kòmanse, n ap remèsye chak grenn moun an patikilye ki abòne avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou e ki toujou pataje videyo nou yo. N ap remèsye ou menm ki wè fè sa kounye a, n ap di w byenveni nan fanmi an. Mezanmi, lè Jovenel ap fè bon travay, fòk nou felisite l. Se pa sèl lè l ap fè sa k pa bon pou nou ap pibliye sa sou rezo sosyo, men lè l fè bon an fòk nou pibliye pou nou felisite l, pou nou ankouraje l pou travay li t ap travay la. Jovenel te gen rezon l te di ti rès la se pou pèp la, ebyen ti rès la k pou pèp la, men l kòmanse fè anpil bèl travay, l ap fè bèl kay pou l fè moun kado. Ann felisite prezidan. Prezidan Repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse, antrepriz piblik k ap fè pwomosyon pou lojman sosyal yo, EPPLS, deja konstwi 7 inite lojman nan Pèleren 5 nan pwofi moun zòn nan. Lojman solid sa yo konstwi aprè angajman Prezidan Jovenel Moïse te pran devan moun Pèleren 5 yo pou rekonstwi kay pou yo. Prezidan an te pwomèt moun Pèleren 5 li kenbe pawòl li. Jounen jodi an, benefisyè yo ap dòmi nan pi bon kondisyon. M di prezidan an mèsi, paske ane pase l te vin vizite nou, li te di nou l ap kòmanse fè travay yo. Mwen wè travay yo fèt, yon sèl bagay m ap tann li pou m remèsye l. Pwoblèm lojman rete yon gwo preyokipasyon pou chèf leta peyi an. Se poutèt sa li deside kontinye fè pwomosyon lojman bon kalite pou tout moun, sitou sila yo ki pa gen gwo mwayen nan sosyete a. Moun Pèleren 5 felisite Ekselans Jovenel Moïse pou pwomès konstriksyon lojman yo ki tounen reyalite. N ap avanse, travay y ap avanse. Nou remèsye prezidan an ki fè yon gwo kout kreyon. Nou di prezidan yon gwo kout chapo pou tout sa l ap fè, pou tout sa l kontinye fè. Pou reponn ak bezwen popilasyon an ap fè fas nan domèn lojman nan peyi a, prezidan repiblik lan pandan manda li a, ap kontinye mete mwayen a dispozisyon EPPLS yon mannyè pou touche plis moun ki gen bezwen nan domèn lojman anndan peyi a.